Se sa l ap pale. Li fè nou konnen nou anba pwoteksyon. Pawòl li pwisan nan Ebre 4, vèsè 12, 13. E li pral itilize kont lènmi an pèp li a. Se sa l ap fè. L ap pral itilize l kont lènmi. Si nou gade sa nan 2 Tesalonisyen 2, vèsè 8, atò, tout pouvwa ki nan fènwa yo pa kapab anpeche Jezikri fè wout ak legliz li. Malgre tout bagay, malgre pwoblèm, malgre difikilte, pa gen anyen ki te ka enpeche l fè sa gen pou l fè. So Kris bay legliz li responsablite. Kris entèsede pou legliz li. Kris pirifye legliz li. Kris pale ak otorite ak legliz li. Kris an kontwòl a legliz li. E sizyèm bagay, Kris ap pwoteje legliz li. So nou pa sèl, frè m. L ap pwoteje nou. L ap gade nou. Now, setyèm aspè de ministè Kris anndan legliz la, o anndan legliz yo kounye a, se Kris reflete glwa li nan legliz li. L ap reflete, hey, l ap moutre pouvwa li atravè legliz la. E se sa k fè, antanke legliz de Jezikri, nou dwe konfòme byen. Paske nou reprezante l. Hey, nou reprezante l. Nenpòt jan nou aji, sitou nan move fason yo, nou mal reprezante l. Paske, gade non, li reflete glwa li atravè nou. M ap moutre w sa nan Revelasyon chapit premye, vèsè 16 c. Figi l menm te klere tankou gwo solèy midi. Figi l te klere tankou gwo solèy midi. Nan vizyon an, lè Jan te wè Senyè a, ou ka wè evidans glwa Bondye a nan figi Jan. Ou te ka wè l. Oke? Jan prete, m kapab di fwaz sa a nan Jij chapit 5, vèsè 31, kote li dekri moun ki renmen Seyè a nan Matye chapit 13, vèsè 43. Nan lè sa a, moun ki te mache dwat devan Bondye yo va klere tankou solèy nan peyi Bondye ki wa a. So, legliz li reflete glwa li. Yo klere, ok, glwa Bondye atravè legliz li. Prezans, prezans Bondye, granmèsi Kris la ap briye nan legliz li. Nan sans pou reflete glwa li nan lemonn sa a. And that's why lè yo wè nou, yo dwe wè glwa Bondye nan lavi nou. Ok? Yo dwe wè tout bon vre ke gen, nou gen jwa, nou gen lapè, nou konplè, nou pa manke anyen. Men, lè nou gade legliz jodi a, se kontrè. Antanke legliz de Jezikri, fò w konnen ke nou, nou gen glwa Bondye k ap briye nan lavi nou. 2 Korentyen 4, vèsè 6, men sa l di, Bondye di, Bondye ki di, Mwen vle pou limyè a klere nan mitan fènwa a. Se li menm tou ki fè limyè a klere nan kè nou pou li fè nou konnen pouvwa li, ki yon limyè ki klere byen bèl nan figi Kris la. So nou se, nou reprezante glwa Bondye. Glwa Bondye dwe manifeste. And that's why nou, se pou rezon sa nou dwe konplè nan tout sans lè n ap pale de relasyon nou avèk li, Senyè avèk nou menm. Si rezilta final tout bagay sa yo se ke Kris li glorifye. Kris li egzalte nan Efezyen chapit 3 vèsè 21, wi tout lwanj, tout lwanj lan pou Bondye nan nan legliz la ak nan Jezikri pou toutan ak pou toutan. Amèn, se sa menm. Tout lwanj pou li. Si nenpòt bagay nou fè o non de Jezi, e pou glwa l. Yes, se pou glwa l. Nan al evanjelize se pou glwa l. E nan yon sans lan pou volonte l. Paske l vle l, pa paske ou vle ou menm. Tout sa ke nou fè, pastè, nou pa dwe fè l pou lajan, nou dwe fè l pou le glwa de Dye ka manifeste. Ok? E se rezon legliz la. So nou gen 7 aspè nou etidye osijè de ministè Kris la atravè legliz li kounye a menm. Kounye a menm. Li te kòmanse depi nan tan 7 legliz sa yo, ò lòt legliz ki te egziste, se bagay sa, se sa k fè nou di Apokalips li separe de 3 bagay. So li te kòmanse, premye sa n ap atake kounye a, premye seksyon an, se bagay ki pase yo. Apokalips chapit premye, vèsè premye a 20. E Gade non, sèt legliz ki sa yo Kris t ap manifeste malgre pwoblèm, malgre difikilte, malgre tribilasyon, malgre atak, malgre menas, malgre moun di yo se dye, kòm anperè Domisyen, men malgre tou, Kris moutre legliz li, li an kontwòl. Kris k ap kontwole legliz la, frè m. Se Kris k ap kontwole l. Se Kris ki ba w responsablite. Se sa k fè nou di, se Kris ki ba w responsablite. Yes, se Kris ki ba ou l. Se Kris k ap kontwole. Kris bay legliz li responsablite. Kris entèsede pou legliz li. Kris pirifye legliz li. Katriyèm, Kris pale ak otorite a legliz li. Kris an kontwòl nan legliz li. Kris pwoteje legliz li. Kris reflete glwa li atravè legliz la. Lè yon moun wè l, lè yon moun wè nou, yo dwe wè glwa Bondye manifeste. Tout sa ke n ap fè, yo dwe wè Kris nan lavi nou. Frè m, sè m, m te kontan pou m avèk ou nan seyans sa a. E non mwen ankò se Pastè Ernest Saint Jean. M ap desèvi nan legliz nou rele Anbasad Wayòm nan. Si w ta genyen pou w ta renmen kontakte m, ou kapab rele nan telefòn nou, se 786 248 1775. Alò, petèt ou ta renmen vizite nou nan Facebook, se God Kingdom Embassy. Ou ka vizite nou nan Facebook. Or, si w ta renmen ale nan website nou, se www.gkeministry.com. Ok, so la, ou kapab jwenn e sou ekran an, w ap wè tout enfòmasyon sa yo ke nou ba ou. M si ke nou va wè nan lòt pwochen k ap vini. Pa bliye, kenbe nou nan lapriyè. An nou priye ansanm. Senyè, Papa nou, nou di w mèsi pou privilèj ou ban nou, pou nou te ka pase yon bèl tan ap etidye pawòl ou. Mèsi pou sa w revele a nou. Mèsi pou sa w ansenye nou. E mèsi, Senyè, pou sa w pral kontinye ansenye nou. Nou priye pou chak moun k ap tande nou. Nou priye ou konn pwoblèm yo, konn difikilte yo. Men malgre tou, ede yo kapab gen konfidans nan ou, paske w an kontwòl. Ede nou ka pran responsabilite yo, eskize m, responsabilite ke w ban nou yo sevè. Ede nou kapab rete anba disiplin ou, li ka boule pou yon ti tan, men Senyè ou fè l paske w renmen nou. Ede nou ka konnen ke ou an kontwòl. Ede nou ka konnen w ap pwoteje legliz ou. Ede nou ka konte ke glwa ou dwe manifeste atravè legliz ou. Mèsi Senyè pou tout bagay sa. Nou konte sou menm e nou mande w tanpri avèk nou pou jiska w rele nou. Mèsi o non de Jezi. Amèn. A la pwochèn.